M ka fè plis ke sa. M konnen w ka fè. Ou mèt kwè m. E mwen k di w m garanti w m ka fè plis ke sa. Ok? Anfen, poukisa w oblije ap fè m tenten konsa? Kòmsi w a manman m nan kay la, w bezwen kouche m nan kay la tou? Tèlman w bo gason konsa? Mwen k di w m bezwen kouche w la. Ebyen men non, sa mwen pèdi bò janm mwen. Gad on tenten, tèlman w okipe manman m konsa, tèlman w fè byen pou manman m konsa. Poukisa w fè bri sa? Sa vle di w bezwen fè manman w tande? Ebyen fò manman m tande menm wi, poukisa w ap oblije fè m tenten konsa? Si se pou lajan ou konnen w pral ede m pou m al Pòtoprens lan, m mèt rete, m al dòmi anba pon nan Pòtoprens oubyen m al travay kay moun. Ou mèt kite tenten kò w a. Non frekan ou derespektan. Ou pa ka vin manyen bò kwis mwen. Gad on tenten. Ou a manman m epi kounya sa w bezwen fè m la nan kay la la menm? Se poukisa w oblije ap fè tout bri sa yo? Paske m pa gen papa, e sa k fè n ap fè m tenten sa yo? Gad on tenten, ou mèt kite tenten kò w a, m pa bezwen anyen. Ou mèt, ou mèt, ou mèt rete, m pral pale tenten. Ou mèt rete, ou fè m ap depale tèlman w fè. E vre wi. Non men zafè.